Bonjou mezanmi, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti vlog pou nou. Nou ka wè la m sot nan douch, m pa t montre nou lè m t ap benyen an, m soti nan douch, m sot benyen kounya la. M pral prepare m pou m al fè yon ti market maten an. Ok mes amours? E m pral mete rad sou mwen, n ap pran ti poz, n ap tounen ankò. Kounya mes amours, nou ka wè mwen fin benyen jan m te montre nou an. M te soti nan douch, kounya m fin mete rad sou mwen, m ap prepare m la pou m ka al, pou m ka deplase pou m al nan makèt la. Ann rete swiv, n ap wè ni lè m pran moto, ni lè m rive nan makèt la, ni lè m ap achte e ni lè m retounen lakay mwen back. Ok? Ok mes amours, jan m te di nou an, kounya nou kapab wè, m oblije mete li rapid. Nou kapab wè m yon sachè nan men m, m ap kouri desann pou m al jete fatra, aprè pou m al pran moto pou mwen ale nan makèt la. Ok mes amours, la kounya nou kapab wè mwen sou moto pou m ale nan makèt la. Ok, ok mes amours, jan m te di nou an, nou kapab wè kounya la mwen anndan, ok, mwen pran panye, mwen pran panye mwen, e m verifye pou mwen panye m pran li twò piti, kounya m chanje l, m ap chanje l la, m pral pran yon lòt ki pi gwo. E kounya la mwen pran panye m ap fè wout pou m ale nan pwodwi, nan pwodwi, nan pwodwi, e pa alimantè non, kote yo vann vejetal yo. Ok, nou kapab wè la kounya m ap antre. La kounya m pral nan pati vejetal yo. Ok, la kounya nou ka wè m kontinye m ap achte. La kounya m ap achte magi. La m ap achte magi paske m pa manje nenpòt magi. Ok. Kounya la m prale nan pwason, timoun. M pral achte pwason. Ok, la kounya. M ap mande sa m vle. La m ap mande pwason m vle an. Ok, ok. Ok, mes amours, yo fin ban m pwason. La kounya nou kapab wè m nan vyann mouli. Yo fin ban m pwason, epi tou, m t ap mande pou yon lòt vyann, yo voye m yon lòt kote. Ok, la kounya m pran ti pakèt mwen pou m ale. Ok, la kounya timoun mwen yo, nou ka wè m nan pati alkòl, diven, diven kalo osi, m t ap gade. Lè m byen gade m wè diven kalo osi, m pa bwè l, m pa, m bwè l wi, men m pa twò, m pa twò love li. Ok, m ale m pran yon lòt diven ki rele Frontera. M pran l. Apre sa, jan nou wè a tou, m ap verifye bonbon. M pa janm pa, m pa janm pa gen bonbon pou m manje wi. Sa e ti bonbon, m pran bonbon. Epi tou m t ap achte lèt la. M t ap pran lèt. Menm lè m pa itilize l. Men m konn mete l nan labouyi, m pa bwè l, menm lè m mete l nan labouyi kanmenm. Apre sa, nou ka wè la m sou kès. M ap debarase panye a pou m pou m bay pase yo nan machin epi aprè pou m peye. Ok mes amours. Ok mes amours, jiska prezan nou kapab wè m ap retire bagay, m ap retire e bagay nan charyo a toujou. M prèske fini. Nou kapab wè, n ap wè, n ap wè, n ap wè anpil kawòt. Piga n al di lapen m ye non, paske m nan tretman anemi. E sa k fè nou wè m achte pil kawòt sa yo. Jiska prezan, rete swiv ansanm avèk mwen. Ah, sa se yon zanmi m. M pa kwè si se li, ok. Ok. Jiska prezan, m ap retire. La m fini. Kounye a m ap gade konbyen kòb mwen achte. M ap gade konbyen kòb tout bagay mwen yo vini pou m ka peye yo. Ok. Si ou menm w ap gade videyo sa, m pa konn si mwen menm m ap viv Repiblik Dominikèn, nan Bavalo, nan Bavalo. Nou ka kwè, ok, la kounye a nou kapab wè, m fin achte. Nòmalman, yon travayè mete tout package mwen yo, tout bagay mwen yo nan menm charyo sa ankò. Kounye a ki pral mete m deyò, ki pral mete m sou moto. Nòmalman se toujou konsa li ye, ok? Se toujou konsa li ye, yo ba w èd yo, ok? Epi la kounye a nou ka wè, la kounye a nou ka wè m lakay mwen, m ap monte mach pou m al mete bagay yo anlè, ok? M al mete bagay yo anlè paske m pral retounen sòti ankò paske nòmalman nou ka m pa achte diri, m pa achte lwil paske nòmalman m gen, m pa manje diri. Diri bay, e diri peyi m manje, m pral retounen pou m al achte diri. La kounye a m prèske rive lakay mwen. Wi, m prèske rive. Aprè mach la, m sipoze rive lakay mwen. Ok. M pral achte la, sèt fwa si m resi rive. Ok. Kounye a la, m pral nèk depoze, m pral nèk depoze sachè yo la. M pral nèk depoze sachè yo la san ezite. M pral ouvri pòt la la, m ap fè yon ti poz. M pral ouvri pòt la pou m ka mete sachè yo la. M mete yo la sou tab la. Mwen pa menm pran pòz menm. Mwen pa menm pran pòz menm. M pral retounen tout swit. M pral deyò a ankò. M pral retounen al achte diri. M pral retounen al achte e ble. Lòt bagay manje natirèl, manje ayisyen yo. M pral retounen al achte yo. Paske m pa manje diri Sendomeng yo, ok? La nou ka wè tout bagay mwen yo sou tab lan. Lè m vini, m ap ranje yo. Bon, kounye a la, m ap fè yon ti pale ansanm avèk moun k ap rann mwen sèvis la. La kounye a nou ka wè videyo frijidè m fin ranje, m gentan fè ji natirèl. Epi, la m te gentan gen bannann mwen k ap bouyi, patat mwen, pòmdetè mwen, ti sòs mwen. La kounye a m fèmen frijidè m, nou ka wè sa e ti vyann paske m pa manje gwo vyann, m pa manje chè vyann. Bon, mes amours, kounye a manje a pare. Kounye a m pral manje pou m ale travay, cheri doudou m yo. La nou ka wè bèl ti manje mwen, bèl ti pwa tann kawòt mwen. Se te la e la m ap mete fen avèk videyo a, mèsi. Ok mes amours, se la m ap mete fen avèk videyo a. Ou menm ki te renmen travay lan, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje li epi like videyo a. Nan yon lòt pwochèn videyo, bye.